Ok, so, deja n ap salye tout, ann di tout piblik lan ki sot asiste avèk yon bèl match foutbòl ki se, ann di ekip Baltimore de Villafalo avèk ekip Girasol lan. Nou gen ekip Villafalo a sou teren an ki ranpòte match la de 1 gòl a 0. Nou ansanm avèk kapitèn ekip, ann di Baltimore Villafalo, n ap di bonswa. Bonswa, bonswa tout moun, bonswa tout pèp Osmena, m salye nou. E kòman sa te ye pou ou, kòman ou te viv match foutbòl sa antanke kapitèn ekip foutbòl la? Monchè, bagay yo te vrèman di, bagay yo te vrèman egzajere paske nou rive nan yon faz la kote moun pa nan rans, so se yon faz kar de final li ye, sa vle di pa gon ekip ki t ap renmen pèdi. So ekip ou a li bat ann di 1 a 0 sou teren, ki mesaj w ap voye bay fanatik yo? Monchè, mesaj m ap voye bay tout fanatik Baltimore yo, ret pozitif, nou kapab, paske jan nou kwè nan yo a, konsa yo kwè nan tout jwè yo tou, ou konprann sa m di w lan, nou kapab, n ap lite pou jiskobou. Ok, si gon bagay ou pa renmen ann di nan arbitraj lan, w ap voye yon mesaj bay ann di staff ki òganize konpetisyon an, kisa l ye? Monchè, staff la, m felisite staff la anpil paske y ap fè yon gran travay jiskaprezan, paske pa janm gen goumen la, paske n ap vanse, ou konprann sa m di w lan, men sèlman sa m pa renmen nan chanpyona a, si n ap jwe match avèk òje, on sèl abit la pa ka pran tout desizyon yo. Sa vle di nou sipoze jwe avèk jij de touch yo pou nou avanse pi byen. Nou di w mèsi paske w te ann di reponn avèk mesaj ou nan Leader Show. Se yon plezi pou nou te ansanm avè w. N ap di w kenbe la nan konpetisyon, bon bagay, pa lage. Mèsi, mèsi, m te kontan avè nou tou. Ok, bonswa. N ap kontinye toujou. La, kounye a nou ansanm avèk ann di kapitèn ekip ann di Girasol la, se sa? Ann di ki sot fè yon defèt 1 a 0 fas ekip Baltimore de Villafalo a. E kòman sa te ye? Kòman ou te jwe match foutbòl la? Kòman ou konprann match la? Nou salye tout moun, nou salye tout fanatik ki te sou tèren an. Bon, ou konnen konpetisyon se genyen, se pèdi li ye. Ann sa nou egzakteman, nou te rive nan uityèm de final, nou fè anpil efò. Men ou konnen nan foutbòl la, depi ou fè yon erè, se eliminasyon li ye. Ann sa depi ou fè erè ou pran gòl la egzakteman nan lage a, nou fè yon erè, premye lage. E lateral la fè yon move pas, ou konn sa m di w? Epi egzakteman li pèdi, epi nimewo 10 Baltimore a, epi ba nou gòl. Egzakteman, sa pa fè nou pè, malgre gen yon diskisyon la, paske nan prensip chanpyona a, yo te di konsa, depi w wè jwè a te jwe pou yon lòt ekip, li pa ka vin jwe pou yon lòt ekip. Egzakteman, nimewo 5 ekip Baltimore a, li te gentan jwe pou yon lòt ekip, epi li vin jwe pou ekip sa ankò. Egzakteman, nou elimine, e sa nèg yo ap fè diskisyon la, Baltimore ta dwe elimine, nou menm nou ta dwe genyen. Konn sa m non? Ok, ok. E si yon mesaj w ap voye bay fanatik ou yo ki te vin asiste w, ki te fè deplasman, kisa l t ap ye? Bon, mesaj m ap voye bay fanatik, m ap di yo kenbe la, paske san sipò yo nou pa t ap ka jwe, paske ou konnen malgre n ap jwe vre, men san sipò bri nan tèt nou yo pou ta ankouraje nou, nou konnen chanpyona pa ta janm ka avanse, paske ekonomi ap bay la ki fè pou chanpyona a avanse. Ok, etan done ke w ap pale de diskisyon, si gon mesaj w ap voye bay federasyon an, kisa l t ap ye? Bon, mesaj m ap voye bay federasyon an, kòm m wè depi nan kòmansman li t ap fè yon bon travay, m ap di l kenbe la toujou fè malgre diskisyon, m ap di l fò l mete sèvo e sa l ap fè a, paske li ki te pase prensip la, e Baltimore ta dwe elimine pou l toujou kenbe la, sa k ap fèt la pou l fèt. Ebyen ok, mèsi paske w te reponn mesaj nou, se yon plezi pou nou t ansanm avè w, kenbe la bon bagay.